Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan Jezikri. Jodi a, n ap selebre trèzyèm dimanch nan tan òdinè. Premye moso Labib nou jwenn jodi a dekri yon pasaj nan Ansyen Testaman an kote yon nonm te gen pou l pran yon desizyon. Nonm sa a se te Elize. Rad ki te sou Eli se te senbòl ofis pwofetik li a. Lè li te mete l sou Elize, se te kòm yon envitasyon pou Elize te vin ranplase l antanke pwofèt nan peyi Izrayèl. Elize te yon ti jan ezite pou yon moman. Li t ap panse a paran l yo. Ki sa li dwe fè? Paske li se yon nonm ki lib e li kapab pran desizyon poukont li, li gen yon lide k ape bouyi nan kè l. Li touye tout betay li yo e li boule tout ekipman li te genyen yo. Sa vle di, li abandone kalite vi li te konn mennen yo. Kòm yon siy ki vle di li sede tout bagay sa yo. Li bay tout moun manje epi derape pou l kapab suiv Eli. Jezi envite n pou nou fè menm jan an, pou nou suiv li san gade dèyè. Nan batèm nou, li abiye n avèk yon rad blan. Se yon senbòl ki vle di nou se yon moun, nou se yon moun nouvo, nan yon lavi nouvèl, yon lavi ak vrè libète. Jezi vle pou nou tout lib e pou nou tout lib e libè de tout kalite obstak ki nan lavi yon disip. Men libète se yon reyalite ki yon jan konplike. Kalite libète Jezi vle ban nou an, se lanmou l ki dikte l. Jezi pa fòse pèsonn vin disip li. Li pa fòse pèsonn vin dèyè l. Li pa fòse pèsonn pou devwe, pou renmen l, paske tout moun, li pa vle pou renmen l pase tout moun oubyen pase tout bagay. Li kite w lib pou w chwazi, paske renmen ki fòse pa renmen. Nan youn nan aklamasyon ekaristik nou genyen, nou temwen ke Jezi peye yon gwo pri pou nou, pou n ka jwenn libète lè nou di pawòl sa yo, Senyè, ak kwa ak rezireksyon nan, ou ban nou libète. Wi, ou se Sovè nou. Ebyen, Jezi libere n de peche nou yo yon fason pou nou ka renmen li nan pwòp mwayen pa nou san okenn rezèv. Sepandan, frè m ak sè m yo, gen moun ki vle suiv Jezi, yo vle Jezi ba yo plis konfò, oubyen pou Jezi kite yo pase yon ti jan plis tan avèk fanmi yo, pou yo poko mouri. Jezi pa gen tan pou sa. Lè yon moun jèn, li wè demen yo tankou yon bagay ki pap janm fini. Men, lè nou kòmanse granmoun, nou wè se pa sa. Jezi te konnen jou li yo te konte. Li predi sa twa fwa. Se te soufrans ak kwa li a li te predi. Men, li te wè tou l ap antre nan glwa etènèl avèk Papa li ki nan syèl la. Li pa di nou si nou suiv li, n ap evite soufrans. Sa fè pati lavi a nan mond n ap viv pou tout moun an jeneral. Nou gen pou n viv, nou gen pou n rankontre soufrans. Men, si nou suiv li, n ap ka manye soufrans lan pi fasil, epi doulè ak soufrans ap mennen nou nan glwa etènèl la. An nou rete kwè nan Jezi sa a. An nou suiv li, an nou pa gade dèyè. Annou fè tankou premye disip yo. Annou fè tankou Elize fè nan premye moso Labib la jodi a. Li te vann tout bagay epi l te suiv Eli. Nou menm jodi a, nou pa di pou nou vann tou sa nou gen, men annou fè efò pou nou suiv Jezi ki premye ban nou wout la, ki mouri sou kwa a pou nou kapab gen lavi. Mwen swete nou pase yon bon dimanch, kenbe fèm, pa lage.